Gade ton devan pòt. Li pa bale. Li pa ranmase kaka chyen an. Fiyanse l pral marye. Non. Se menaj li jwape. Bon, konn sa, M ap fòy li. Ou konn sa m ap di w, jèn fi? M ap fòy li. Ou konn sa m ap di w? Pran tèt ou, mete yon ti kadna nan ti bay Bondye ba w la, pou pa mache drive anba jèn gason. M tou gen pwoblèm mwen deja. M pa ka wè MJ kounye a manzè vin nève m plis ankò menn. Li gen chans anpil. Li gen chans wi se yon fi l ye. E m prete l li m pa fè l kado. L ap fè l yon dezyèm fwa ankò e lè sa l pral wè vrè vizaj mwen. Ti yaya ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sou? Lanmou se mèvèy wi ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li pap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous li desann sou mwen tankou lapli. Ok. Donk, apre tout kaka pitit li an fin fè, papa l rive pwomèt mwen l ap elimine m. Pou tout jan m pase pou m pa ka gen nèg la, m pase pa papa m ba l jere yon bagay pou mwen wi. Li pito menase m ou l ap elimine m. Genlè ofinal, fò m pase pa yon lòt plan. Fò m ta tcheke S-Ben wi. Shit! Alo, Besti, kòman w ye la? Kòman w santi w? W ap fè ti efò? Ah, ok. M gentan sot pran kòb lan wi. Kounye a mache m pral fè. Aha. Talè m ap antre. Ou poko benyen toujou? Enben ok, talè n ap wè. Humm? Se sa. Fè pridan sèlman. Konnen m ba la. Ok. M bezwen seryezman la menm. Bagay yo melanje nan menm la. M konn m sot kot mesye Samson dèyè a menm, m al chèche MJ. Pa de pawòl mesye a pa di men, pa de menas li pa fè m non. Sa w al fè lòt bò a la? M bezwen MJ menn. Se yon moun ou pa tande konsèy menm, ou pa tande konsèy, ou wè sa k rele konsèy la? Sa pa al nan kran ou menm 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 menm. Kòmsi sa poko janm rive w pou w ap pou gon dil w ap jere pou dil la enpòtan. Sonje w te di m. Kalash son bag ansanm avèk mesye a, dènyèman. Wi, m te di sa menm, paske pitit li pral fiyanse avèk pitit dam nan ki rete lòt bò a menm. Sa yo bay pou Queenie an. Petèt sa. Ou gen kran w ap di m li pral fiyanse devan m nan la e w konnen m p ap kite sa fèt. Pwoblèm nan menm, ou konn kisa, ou konn kisa m wè nan istwa nou an la? Ou konn kisa m pa renmen nan istwa nou an la? Pandan ou menm ou renmen MJ, MJ pa renmen w. Epi MJ renmen, li renmen sa k rele Queenie an. Queenie pa renmen l, epi papa li menm tande sa k rele MJ an, l al achte bag, nenpòt 5000 dola, man. Bay vè tou, ou konnen misye gen kòb, man. Pa sa, sa vrèman pa gade. Mwen menm sa m bezwen an se dil la m bezwen jere avè l. Èske pa kòb ou bezwen nan men MJ ou tou ou menm? Lajan m bezwen menm. Enben vwala, man. Poukisa w pa di misye w bezwen tèl kòb e misye ap frape w li menm? Olye w ap mande pou li fè sesi fè sela, ou konnen nèg la gon fanm li renmen. Kiyès sa? E, ou konn ti vèmin m te bat avan yè a? Talè m ap rele w cheri, talè. Sa w genyen? Ou sonje sa derespekte w fè m avan yè a? Ou sonje derespekte w fè m avan yè a? M sonje wi. Yo, monchè, on bandiyèn ye. Non monchè men fòk mwen montre moun nan mwen ansanm avè. M pa ka mande moun nan yon sòm. Fò kòmsi fò e mwen k ap, fò e mwen k sèvo lajan, e mwen k pou sant lan. Oh, ou gen pwoblèm man. Ou gen pwoblèm. Se pa pwoblèm mwen genyen. Ou e konprann ou ap konprann mwen. Ok. Ke dil lan senp. Jere tout bagay pou mwen epi sa n te pale an, m ap fè l. Gade, m ap pale avè w. Ok, ban m di w yon bagay, yon senp bagay. Kisa w bezwen pou m jere nan dil sa w di m lan la? Mwen bezwen pou maryaj sa m tande k rele Queenie an, la mèg zo a, yo, li menm ansanm avèk maryaj e kòmsi MJ an, pou, kòmsi ou konprann, pou moun sa yo pa ansanm e pou kòmsi m ap jere rès detay yo. Aprè, depi w wè moun m gentan ka kraze relasyon sa MJ ap pou mwen. E sa m bezwen pou fè pou mwen nan vil la. Ou pi pwòch yo. Ritza, piga bagay sa pa twò ta pou ou non. Non, ou konn dosye w ap antre la. M konnen se sa. Samson se nèg ki ak, Samson se nèg ki ak kòb li ye. E malere l ye. Ou wè menm m ap travay a Samson. Li fè m konfyans menn. Gen de bagay m pa pral antre nan lojik avè l menn. Ou mèt fè m konfyans. Si l gen pou l twò ta, l ap twò ta pou mwen. M p ap janm kite w viktim avè w. Nou gen nèg pou nou de? Èske nou gen nèg pou nou de? M pa t ap janm rann ou sèvis sa. Nèg mwen, li pa t ap bezwen w tou. Mennaj mwen pa t ap bezwen. E vre, kote l ta pral avè w? W ap goumen pou, w ap goumen pou yon vye jen an tou sal wi. Se pa paske m bezwen l pou nèg non. Ou bezwen l pou nonm ou. Se paske ou menm k ap anmède l, ou bezwen nèg ou. E pou nonm ou bezwen l wi. M di w wè sa w bezwen nan men m nan m ap ba ou. Desann pye w. Bagay la fè mal. E pa de pawòl li pa di m non. M menm di w li arive fè menas la ap elimine m. Wi misye se nèg ki pa renmen anpil pale anpil menn. Enben, m ap met fen nan tout pale anpil. E mwen k pou la. Pale, tout pale anpil k ap fèt la, se akoz de tifi an wi, Queenie. Tout pale anpil la se akoz de li menm. Imedyatman ke kòmsi maryaj sa pa fèt. Kòmsi MJ tou pou mwen. E sa m bezwen an wi. Sa, m pa bezwen pil bagay nan men w non. Sa sèlman m mande w. Wi ok men. Epi m ap jere tout bagay. Pe enpòt sa w bezwen an m ap jere l. Ou konn sa m bezwen deja. M ap jere l. An salad wi. M ap jere w li. Jan w bezwen l. M gentan ap fè tout imajinasyon kijan m pral manje. M ap jere w. Kouto m gentan nan men m, fouchèt mwen gentan nan men m. E mwen m di w m ap jere w. M ap jere w. M ap jere w. Nou fin pale wi. Jere tout bagay wi. M di w fin pale. Pa blo m p ap blo w. E si gen pou koule, mwen k ap koule, ou p ap koule. Depi w di. M pa rete non. Gon kliyan m pral dèyè anlè a, m ap tou monte al pran l. Tout bagay fin ap jere. Jin! Jin! Pran chèz, gon chèz dèyè a la pou nou chita. Ou konnen gon demwazèl ki vin nève m la talè a. Ki demwazèl sa papa? Li te ban m non l wi. Ah. Li tèlman nève m m bliye non. Non an echape m. Kòman gon demwazèl ki vin Gon premye fwa l vin la. Li vin mande pou MJ. M di l MJ pa la. M pale l, m di l MJ ap regle bagay maryaj li. MJ pral marye, li pa bezwen l. Li di m li se mennaj MJ. Mennaj MJ? MJ te gen mennaj? E sa m ap di tou. Alo? Kijan w ye la menm kouz? Ou anfòm? Pou bò kote mwen, m pa fin anfòm. M gen yon pwoblèm la kouz. M pa anfòm menm non. Humm. Bon, pou m byen di w kouz, nan moman la, m pa kay manmi m nan. Avè m t ap pale sa MJ, l te di m l ap sòti, l prese, lè l vini n a pale. Brèf, pou jodi a, m pa janm wè MJ. Bon, MJ. Talè a, l retounen la ankò, li vin mande pou MJ. M di l MJ pa la o. Demwazèl la sòti pou l bat mwen. Men bon chans pou li, li jwenn mwen sou bon jou. Bon, MJ te gen mennaj epi l t ap fè tout bagay sa yo de Queenie. E sa m ap di tou men m pa kwè se yon verite. Pase. Li verite papa, si l pa t verite demwazèl la pa t ap janm di ke se mennaj MJ li ye. Demwazèl la menm di mwen t lage MJ nan lari an pou l kouche pitit fi moun. Ou pa konprann? M konprann wi. Ki bagay sa? Li pa di w non l? Li te di m non an, non an echape m. E li menm di m l ap fè nou peye sa. Sa l ap fè nou peye a? L ap fè MJ peye sa, si MJ t al nan yon bagay avè l. Li menm ki konnen se MJ l ap fè peye sa, l pa ka di l ap fè nou peye sa non. Tèlman ap maltrete l, m te vin pa t dakò ak sa l ap fè yo. Aprè sa tou, ou konnen m vin gen yon santiman pou li, aprè sa, m vin pa t dakò ak sa l ap fè yo. Gen yon jou, aprè sa l vini, l ap bat ti jenòm nan, epi mwen m pa t aksepte, epi manman m kòmanse tire kou sou mwen. Epi m tou kite kay lan. Konnya m te vin kay yon zanmi m. Konnya zanmi an vin ap ban m pwoblèm. Li pa dakò, li di m fòk m kite kay li an. E m pa deside al viv kay manmi m nan ankò. Wi. E konnya m poko gen okenn kote pou m ale. Wi, nan moman an, m ap mande w, èske w ka ede m? W ap kapab? Kòmsi pou m ta jwenn yon ti kòb pou m afème yon kay. E vre kouz? Oh! Ebyen mèsi kouz. Wi. Ebyen pa gen pwoblèm non ma chérie. Mèsi anpil wi. Ok chérie. Dakò. Wè w pa wè m nan slip menm. Sa mwen ye menm. E jan bagay yo vire la menm la eh. Yo, yon fanm nan pran tèt mwen menm, epi wè zafè yon ta yon bèl bagay nan lari a ke m pa tolere. Ki fanm sa? Paske m konnen w gen plizyè menn. Se fanm m apresye a menn k ap ban m kòb la menn, e pa li, e pa de li pou m pale w menn. Ti fanm sa menm, ou kwè manzè renmen w vre menn. Se pa renmen l, li pa t ap fè tout sakrifis sa yo menn. L ap ban m kòb, l ap ban m, l ap achte tenis ban mwen menn. Yon seri de bagay l ap fè pou mwen menn. Se ke l renmen m menn. Kisa, ok, kisa w tande nan lari a menm? Manzè ap fè yon dal bri. Tande l ap fè, m tande gen yon, bon, ou konnen depi gen pale anpil menn, gen bagay k ap soti, ki pa ta sipoze soti. M pa konnen si e vre. Manzè ap fè diskisyon pou nèg menn. Yo, men mwen manzè menn. M pa, men m pa kwè nan bagay sa y ap di m la non menn. Ou konn manzè, ou konn manzè byen. Oh, manzè e patnè m li ye tou monchè. Men si patnè w frè, ou ka pale avè l pou l chanje menn. Bon, e wè m pa, m pa wè l. M pa wè l tou menn. M pa wè l tou. Fanm sa tou, lè yon fanm pa konn nèg k ap wè l pou l pa anvi. Sa di m la. Men, men m gon bagay lakay mwen. Depi m zanmi avèk yon moun, Anyen pa enterese m menn. Wi. M kay manman w la la, m pa wè pou ki rezon w ap pale de bagay fèmen kay. Ou pa nan nesesite pou kay. Sa ka rive Ou panse, ou panse m t ap retounen kay manmi m nan ankò? Poukisa ou pa ka tounen? E pa manmi w li ye? Ou janm konnen manman konn rayi pitit li? Sa ka rive ou fè l yon bagay. M pa di w m p ap janm tounen kay manmi m nan ankò. Cheri, pa fè bagay sa. Retire bagay sa nan tèt ou. Ok? Ebyen, se sa, sa ka rive, ban m di w. Sa ka rive ou fè manman w yon bagay, li pa renmen l. Oubyen tou li fè yon bagay ou pa renmen, nou ka toujou nan diskisyon, nou fache, men kòmsi inyore manman w lan, sa pa ka fèt. Li pa inyore l non. Mwen menm. M jis p ap viv menm kote avè l ankò. Mwen m p ap ba w manti, vo mye m te nan plas ou. Vo mye manman m te la. Paske nan pozisyon m ye kounya, m pa t ap ladan. Gen yon jou gen pou w alèz, ok? Se vre m pa fèt nan fanmi ki gen, men si manman m ak papa m te la, ki te pou ban m èd li, m panse jounen jodi a, sa m ap viv la, gen bagay ki nan tèt mwen, si demen m vin yon lòt bagay pou pitit mwen pa ta viv moman sa yo, pou Bondye ta ban m opòtinite pou m te fin mete l nan yon nivo, menm si m pa ta la ankò, omwen pou l jwenn yon bagay pou l degaje l. Ok. M konprann ou wi. Men ou konnen, pou retounen kay manmi m nan, sa p ap posib menm wè. Paske pou jan manmi m t ap fè w pase mizè la wè, m ap fè tout sa k posib pou n ka ere. Ou konprann? M konprann ou, men inyore manman w lan pa bon. Dayè, m kapab di, Se pa inyore m inyore l. Tande m cheri, tout tan sa ou fè nan lari an, ou pa la, ou kay zanmi an, e mwen m k ap pran brimad yo, jiskaske li va, li vin al andeyò. Se sa k ban m yon ti souf, malgre sa, e pa byen viv m ap byen viv. Men ou konnen sa, sa p ap janm la pou toutan. E m esplike w sa deja. Ebyen, e sa k fè m di w m p ap retounen kay manmi m nan ankò. Ou konnen si m a fèmen kay la kòmsi ou ka vin jwenn mwen, lè sa w ap alèz. Ou pa panse sa? Ou di n ap alèz. Men ou pa fin panse fin peye yon pil kòb kay, epi pou n la nou pa ka jwenn 25 goud menm pou n achte yon boude. Monchè, m pa pale de ou menm non. Si ou menm monchè, ou pa ka patnè monchè. Ou konnen madanm ou al chwazi fè yon bagay. Mwen pa madanm a ou li ye. On fanm k ap okipe w li ye. Pou l okipe w tou? Non monchè, bon ou konnen m ap travay, m ap fonksyone monchè, sa m bezwen fanm ap okipe m nan menm. Ou wè ou nan kès m ap travay la menm. Se Samson wi menn. Nèg ki gen plis kòb nan geto a wi. A misye wi? Wi menn. M ap travay ak moun non men avèk madanm mwen m ap travay. Ebyen, se sa fè fanm ap toujou fè nou manje wè a tou wi. Nou toujou ret. Wè si patnè m pale byen. A monchè, e konsèy m ap ba ou menn. Ok, depi kilè ou pa wè manzè? Gen kèk jou depi m pa wè. Vwala, sa pa madanm. E sa rele madanm. E avan yè la m wè w ap peze yon ti fanm nan kwen an la. Yo, tout sa yo ka ladan, men frè, sa e madanm mwen menm. Yon fanm k ap ba w tout sa w gen bezwen menm, li k madanm ou menm. E ki lòt k ap pase rele w sèlman, pale avè w. Yo. Di w manke. E sa yon fanm wi menm. Sa ke fò w fè lajan pou w menm. E. Si toutfwa kouz ou a asepte pou, kòm m te tande ak kouz ou t ap pale, asepte pou l ba w kòb la vre. Ou jere yon lòt bagay ansanm avè l konsa, w ap ka defann 25 goud. M panse, al anfèmen yon kay san ke nou pa gen espwa ke n ap ka menm achte yon gode diri pandan nou fin anfèmen kay la byen chè pou nou rete. Se vre n ap sot nan lari a men kounye a se manje nou, kòman n ap ka jere sa? Kòman n ap ka jere fwaye a? Wi, se vre, m konprann sa w di an. M tande tout sa w di yo, men retounen kay manman m p ap fasil pou mwen. Ou konnen byen ke vre, nou pa gen anyen. Mwen fè tout sa k depann de mwen menm. A sa m te aprann yo, n ap ka viv. Konprann mwen? Ou pa bezwen pè pou sa. Ok? Baby, petèt se Bondye m pa konnen, se chwa w men se pa t yon bagay m te swete. Pou m te vin wè w ap mal viv. Tou sa m te ka di se fòt mwen. M pa vle pou w di sa, ok? Non, se reyalite. M panse lè ke w t ap pale ansanm avè m, bagay sa yo t ap apwoche m. M te di w non. M se yon malere, m pa gen anyen m ap defann a manman m rete. M pa t wè rezon pou m te ansanm. Men kounye a, ou lage nan lari an, zanmi ap. l ap fè w malonèt bagay yo, e mwen ki koz. M pa vle pou met panse sa nan tèt ou. Ok? Cheri, m pa. M panse yon jou, m panse yon jou kanmenm, n ap ere, ok? M ap fè tout sa k depann de mwen menm. Omwen si m t al lekòl, m te ka di yon jou, m te ka jwenn yon bagay m aprann oubyen m te ka jwenn yon kote ban m yon travay pou m te ka defann tèt mwen ansanm avè w. Men, jodi moun tankou m yo, m pa kwè m ap ka jwenn yon travay yon kote. Bon, byen ke vre, manman m te mete m lekòl, li pa t janm mete w lekòl. Men, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ok? Dayè m renmen w. M ap fè tout sa k depann de mwen menm. N ap viv kanmenm. Ok cheri, m dakò ansanm avè w men pa bliye edikasyon pa w se pou w li ye. Tout sa w aprann e pou w li ye. Mwen si m ansanm avè w m pa gen anyen nan tèt m kòmsi antanke gason m pa reprezante anyen. M jis la kòmsi m tankou yon moun w ap ede. Men si m gen yon bagay nan tèt m m ka defann 25 goud, defann 25 goud. L ap fè di Men sa pa anyen. Tout sa m genyen pou w li tou, konprann? Baby, m ta swete pa gen yon chanjman. Non. Tout sa k ap repete jodi yo, m ta toujou, yo toujou repete epi nou pa bliye kisa n te di lòt la. Ou mèt kwè nan mwen, ok? Fè m konfyans. Dakò? Mèsi. Rele Bèl Djaz. Bèl Djaz? Yeah. A di jan fanm sa ap okipe m la ou vle marye avè l? Bèl Djaz frè. Bèl Djaz bezwen w bòs men l ap tann ou menaj ou misye. Se vre m konn koupe cheve men fanm sa, fanm sa pran swen m byen. Menm si m pa pale al. Yo, kòb mwen toujou moute. A monchè, al fè travay la tande m. Yo, bro ka di w yo men. Rete la sou yon vye laptop, chache fanm, chache fanm sou Facebook, chache fanm sou Twitter. Tout sa yo ladan wi, men vrè solisyon ou fè e fanm nan kap fè diskisyon an la, m pa tolere a menm. Ta yon lòt nèg wè l li renmen l epi l pran l kaka voye l sou mwen. Map pale avèw frè, map wè sak pase. E la, e la ou se patnè m vre. Mwen konfye manzè men pou l chanje men. Ou met tèt frèt monchè, tèt frèt. E wè love a ki wap gen. Ah, tèt frèt men. Yo, m konn wè w gen kleren la, wa gen bagay la, pase men nan. Se vre men. Pou kounye a la fè, pou gen fonksyonman non. Depi avan yo bay madanm. E menm ki tou e menm. Sa va ale frè. E wè w pa wè m la ki fè w ap pase tou dwat la? Poukisa? Zanmi m ou ye? Sa, zanmi m ye. Plis kote m di, m pa nan tout pale sa yo avè w. Ou pran MJ w al tire l kote w mete l? Kote MJ sa w ap pale m la? Kòman de avè w ap fè bak kote MJ sa m di w pa pa MJ la ye pou mwen. Sa l ye pou mwen? Sa l ye pou ou? Wi. E poukisa w mande m pou MJ? E lakay mwen li ye? Li pa lakay ou? Oubyen zanmi m li ye? Li pa zanmi w. E pa ou t pran MJ w sere l ou menm a tout fanm yo bay pou novanm pa konnen an. Ti yaya ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sous? Lanmou se mèvèy wi ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li pap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ba m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou, ou vin lè m respire. Ou fè nwit mwen tounen jou, ou fè m pa pè. Se pa foli, se pa jwèt, se yon chwa chak maten. Mache men nan men, menm lè chemen pa fasil diten. Lanmou pa briye vit pou l etenn demen. Li se flanm ki rete limen, k ap danse ak. lontan. Yo di lanmou se yon bon sous, lanmou dous ki ap koule. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou se yon bon sous k ap koule san rete. Plis nou bwè ladan l, se plis nou vin ranfòse. Li nouri konfyans, li bati respè. Li fè de kè fè yon sèl san yo pa pè. Lè tanpèt leve, lanmou vin parapli. Li pwoteje sa nou bati kont laperèz lavi. Se pa chenn nan pye, se de zèl nan do. Li pouse nou pi lwen pase sa nou te kwè posib ankò. Nan souri, nan silans, menm lè mo yo. Nou konn ki bò n ap fè rankont lan? Mwen di aksyon l ap kole sandal. Oh Jezi! Talè, se tann mwen de kole. Retounen. Kounye a w ap bay tifi a kalòt epi w ap fè l mache anpil. Èske w ap pran pye w? Rete la, rete la. Fè l pye atè. Wi, fè l pye atè. Pa pran pye l non. Pa pran pye l non a kondisyon. Leve pye w. Ok. Ou te pi wo. Ti kalòt sa. Ale. Ale prè. Prè, stand by. Se te ta fè montaj konsa vre. Yo vlèk. Yo di eseye ankò. Yo vlèk. Yeah, stand by, action. Oh! Gade li kanpe menm jan ankò, li kanpe rèd pou figi l pran kalòt la wi. Ou pa dwe kanpe rèd konsa. Menm moun pa ta frape nan figi tifi a, lè ou